An pasan, bref, ann kite sa. Ok, pale. So, èske w konnen ou fè kè m bat fò anpil? So, jodi a m deklare w sa. Ou toujou ap pale bagay biza. Ou sot bwè kleren? Ban mwen. Ah, ou pa bwè kleren. Ou serye? Si gen bagay ki plis ke serye, se li menm ki. Non, li serye. Ah, ok, m konprann. Papa w voye kèk ti lajan pou ou, sa fè w mache a malèt sa, sa vle di w ap ban m lajan? Ah, ou toujou byen blaze moun. Lè w sou serye ou toujou. Ban m di serye. So. Ou te fè yon vye rèv? Di nou, di pa, écoute. M ap tande w. Èske w imajine w yon lanmè san pwason? Lanmè san pwason, zafè l! Oh, oh, m pa manje pwason. Men cheri, se menm jan pou demontre w ke m pa ka viv san ou. M konnen, di nou. Premye notis. Cheri, manje a poko pare? Manje a poko pare non cheri. Kiyès? Rantre. Oh, sa fèt. Bèl madam. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. M pa janm wè w. Nèg la, ou konnen. Ah, m bon fè ra. Ah, ou konnen peyi a ye. Ba yo la lantman. M ap fè aktivite. E di nou kòm aktivite nou pa bay pou nou. Ah, m ap avèk Gadi, ou konnen jan bagay yo ye. Ok. Pil devwa. Ou konprann? Egzamen pral rive la menm, nèg ap frape trè di. Fò w kenbe, paske se sèl la pou devlope bagay yo apa. Mwen te bezwen pale ansanm avè w. Se pa avèk yon ti konprann toujou la pou sipòte w, di m non. Men m konnen, m deja konnen ke w ap asèpte ansanm avè m, madanm mwen. Ou konnen depi w konnen m p ap asèpte, w pa menm bezwen di m. A, ou konnen se gran frè m ou ye, fè m pale ansanm avè w, ou konnen. Se yon sèl moun m gen isit la, gran paran yo pa la. Pale avè m, pale avè m, di m sa ki genyen. Yo, gran frè m, yon bagay k ap panike m depi lòt jou la. Ou konnen bò lakay la, e ti dam nan tèlman apresye, li tèlman apresye ti dam nan, e tèlman nan sans mwen anpil. A vre di, m kite w la, m ta pale ansanm avè l, l ap di m sa, de sa, sa, sa. Men m te fè yon ide, m di konsa, m ka panse ke m vle fè yon bagay serye ansanm avè l paske m renmen l tout bon vre. Epi m di konsa m t ap chache yon fason pou m te ka reprezante ou menm, madanm nan, jiska gen yon ti kwayans paske l ka panse se blofe m ap blofe l nan lari a, ou konprann. Donk m te vin kote w la pou m te ban m kèk ti ide kisa pou m fè. E fò m te di tout sa w di ti frè, men ou konnen jan bagay yo ye, men fò w pran prekosyon. Lè fini e lekòl ou ye, ou pa ka nan bagay sa yo kounye a la menm. Ou wè si se desizyon sa w pran, se la w kanpe, m prèske p ap avè w. M prèske p ap avè w. Paske ou wè ti bebe sa w wè la menm, se mwen ki pou di w sa m ap pran, sa m ap andire. Ya, ou konnen, m konprann, m konprann tout sa w di yo. So ou konnen, ti jèn m ye, Ayiti m pran la, so m ka jis fè yon moun. M ka jis fè yon ti mennaj yo, ou konnen, Ayiti m konnen, pi devan m konnen vi vakabon se pa yon vi ou konnen ke m renmen, so m jis bezwen yon moun tankou pou m ka trase yon chimen ansanm avè l pou m konnen ki moun m ap gen nan men m. Paske m se pa lè m fin gen lajan m ap travay pou m di konsa m rantre m pran yon fi, tankou pou m di konsa fi sa pou m fè vi m ansanm avè l. Si m ta pran yon moun depi kounye a, l ap fè m pi byen, paske lè sa m konnen ki tip de moun moun nan ye, kisa l ka fè ak sa li pa ka fè, ou konprann? Jis m vin pote yo pou bagay mwen. A vle di vrèman apresye li vrèman nan sans mwen. A vle di lè m ap pale ansanm avè l, m santi ke m ap konprann. Wè mwen m tande tout sa w di. Ou konn se sa m ap di w? Bat pou wè si w pa te vini avèk timoun djab. Si se desizyon sa w pran, m pa gen le chwa. Ou menm, fè sa w vle. Mwen menm avè w, n ap toujou rete frè, men m lave men avè w. Paske nan moman la, gaz ou bay yo vrèman egzajere. Nan li nou kanpe an la, m p ap ka avè w. M jis vin kote w la, m jis bezwen sipò w, bagay sa yo. E m panse w ka ban mwen yon bon ide, ba ou di m lave men ansanm avè m nan bagay sa. Bon, si w lave men ansanm avè m, kiyès m ap ye k ap kanpe ansanm avè m isi? Si w lave men ansanm avè m. Kounye a, pandan w menaj avè l la, ou lekòl, ou pa nan anyen. Ok. Mwen menm k ap ede w nan kèlke pwen. Paran yo Ayiti, bagay yo p ap bon pou li. Si l vin ansent, li tankou w, sa w pral fè? Menm li menm te di m sa. Lè m t ap pale ansanm avè l, li te di m sa, si l arive ansent, kisa m ap fè? Ou konnen m nan yon peyi ki gen aktivite ladan l, menm lè m ka pa peye, m ka pa gen mwayen pou m peye ti bon bagay sa yo ka ban m sipò. Men kanmenm, m jwenn ti bagay kanmenm. M ap mete bò kote m, sa m manje, l ap manje tou, ou wè sa m di w? Ou wè tout bagay sa w di la m tande yo. Men mwen m vle sa m vle pou ou tèmine etid ou dja aprè w ap fè desizyon w. M t ap jwenn yon bon repons nan men w, so. E m renmen fanm nan, li sou kè m, so m ap depi m nan lari a, m konnen sa m ka fè, m okipe fanm nan. Si l ta rive ansent, m ap degaje m kò m, m ap lage kò m nan lari a, paske m si m vle jwe avè m, m ka chache chaje m, m ap okipe. So, paske m renmen fanm nan. Mèsi pou konsèy ou. Sa vle di pou plè a fanm nan, ou pito bay lekòl la vag. Ah, pa bay lekòl la vag, lekòl la ap la. Donk, pa gen pwoblèm. Ay, lekòl w ap fini. Fè sa w vle, ou gran timoun, ou granmoun, fè sa w vle, pa gen pwoblèm. Byen, ok. N ap wè. Sè m ale wi. Oh, m kontan wè w, ou pa tann manje a cheri. Non, m p ap tann li non. M kontan wè w, kilè n ap wè la ankò? Ah, m ap pase, m ap gentan, m ap rele w, m di w sa. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, ou pa tann manje.